Byenvini sou chanèl Promote Plus lan. Jodi a nou ap montre ou kijan ou kapab travay yon minyati an kèlke minit. Tou senpleman, ou gen 3 etap ou kapab fè sa. Avèk aplikasyon nou pral travay li an, se Canva. 3 etap lan, se sou telefòn ou. Pa bezwen entènèt, men sèlman ou bezwen konekte avèk yon kont Google oubyen yon kont YouTube oubyen yon kont Facebook. Dezyèm etap lan, se download Canva nan laptop ou. Si w bezwen travay pi rapid, pi klè pou wè tout sa w ap fè an, se nan laptop ou. Pou fè li nan laptop ou, menm jan w konnen, ou prale sou Google, ou ap ekri Canva download. Lè w fin rive sou Canva download, ou ap klike sou li, ou start download, ou download li. Lè w fin download li, w ap ouvri Canva egzakteman pou konekte avèk yon kont Facebook oubyen w konekte avèk yon kont Google pou ale. Jiskisi sa va. Dènye etap la, se sou li m pral travay la. Dènye etap la, se si ke m rive kote yon zanmi m, m bezwen travay yon minyati, m prete laptop li, m pa bezwen download li, m just ale nan Google Chrome, m ekri Canva epi li parèt konsa. Lè Canva mwen ouvri, ke se swa se nan telefòn nan, oubyen ke se swa nan laptop la, ou prale nan kreye desen. Epi ou ale, ou chache YouTube thumbnail. Si telefòn ou an an franse, li ap make miniature. Lè w rive sou paj sa, kounye a kisa ou pral fè, foto ke ou pral travay lan, ou pral retire background, si se yon foto w ap fè, w ap retire background nan pou l parèt nòmal. Ebyen, kisa w ap fè? Ou prale sou sit sa ki se Remove Background. Remove BG. Ebyen, ou wè l make upload photo, ou fè upload. Ebyen, kote foto ou vle remove lan, ou klike sou li, ou fè open, egzakteman nan remove background lan, ou wè foto an pral monte la. Ok, egzakteman, lè ke ou fin retire background nan, kisa w fè? Ou fè download, ou download li. Si w ap mete yon dezyèm foto, ou ale, ou upload dezyèm foto. Se foto sa m ap pran pou m ka remove background li. M klike sou li, dezyèm foto sa, m remove background li. Ou ka remove background yon videyo kèlkeswa. La ke m deja fin remove background mwen, ke ou ka remove background nan, ke se swa se sou telefòn ou, oubyen se sou laptop ou, ou prale nan Google Chrome pou remove background nan. Kounya, pou m kòmanse travay, kisa m pral fè? M prale nan upload. Nan upload, m ap klike sou upload media, m klike sou device, m ap chache kote foto m lan ye. Ebyen, si m ap pran foto sa, m klike, ebyen, tout foto mwen genyen, yo pral vin antre anndan la. Kounya, pou m travay miniature mwen, si se foto sa m ap pran, pa bliye, m ka pran foto an pou m travay li, oubyen m ka ale dirèk nan foto mwen chwazi, kèlkeswa fon mwen genyen an pou m mete l. Pa egzanp, si m ap delete sa, se sou fon sa ke m ap travay, m ka chwazi mete fon an. Se yon egzanp m ap ba nou pou nou ale. Ok. Ebyen, m ka chwazi tou yon ti jan redwi transparans lan. Koz se pa sou li m ap travay pou m montre nou, mwen prale nan upload. Sa se plizyè demach ke l gen ou kapab fè. M ap travay foto sa pito pou montre nou. Ok. Ok, m ka fè li pou tèt lan ka parèt egzakteman foto m. Ebyen, pliske se pa foto sa m ap travay, se yon aryè plan ke mwen bezwen, m ka ale nan ajiste, ebyen, m fè w mete li yon ti jan flou. Ok, m pa bezwen l twò flou, m mete l yon ti jan flou paske se pa li menm ki sijè prensipal mwen. Lè m ke m fin mete l flou, Pou imaj mwen pa deplase kisa m fè gen yon ti kle la m mete imaj mwen sou kle. Kounya kisa m pral fè mwen pral mete foto ke mwen te retire background lan pou m wè ki kote m mete l. Si se nan sans sa ke wap mete l ou bezwen l ou ka flip li pou mete li nan sans sa pou ka mete l pou fè l. Men si se nan sans sa ke map mete l m ka flip li. Epi pou m fè sa, m ka agrandi li jan ke mwen vle pou m grandi l, ebyen pou m kache si sa m bezwen pou m fè l. Kounye a, kèlkeswa sa mwen pral ekri an, men imaj sa tou, mwen ka eseye ba li, ajiste li pou m fè l parèt pi bèl, mete yon ti dekò ladan tou. Poum poum fèl parèt pi bèl ok e m mete kontras mwen nan video a poum nan foto a poum fè foto a parèt byen bèl lèm fin mete kontras mwen nan foto a mwen fini a foto sa men sim ta vle mete yon lòt efè ladan m te ka ajiste oubyen poum mete plizyè ti efè bon pliske se fè efè nou ap fè li nou ka metel oubyen sim ta vle mete yon aryè plan oubyen m ale la. Oubyen si m pa chwazi sa, m ka chwazi yon koulè blan. Si m ta vle mete dèyè do l pou m fè l tankou yon zonbi, m ka mete la epi m diplike imaj lan. Epi pou m fè l parèt dèyè, ebyen pou m fè l parèt tankou li pral parèt tankou yon lonbraj dèyè a. M ka pa vle fè sa pou twòp travay. M ka delete sa. Ok, sa pou m delete lan, se pa li m delete. M ka ale sa, m rale sa, e sa m te diplike a, m delete sa m te diplike a. Kounye a, m chwazi mete l la. Kounye a, pou m ekri, li senp, m gentan ekri l konsa. Pou m ekri li senp, mwen prale nan tèks, pou m ajoute tèks mwen, gen plizyè tip de tèks ke w ka mete. Rapid, nou prale pou n kreye l. N ap just ba l on non. Nou ka di AirPods sa chè. AirPods sa chè, ok. Ann ale. M ta di AirPods sa chè. Bon, ban m retire yon D nan sa. AirPods sa chè. Pa egzanp, se sa m ap ekri. Ebyen AirPods sa chè, m ka chwazi monte polis lan, ok, AirPods sa chè. Men lè m fin fè li, si m bezwen parèt li pi klè, m bezwen ba l yon ti design, m prale nan eleman, lè m rive eleman, gen plizyè fòm, mwen renmen travay avèk kare an, m ka mete kare an la, gen moun ki travay li plizyè fason, mwen menm m ka chwazi fin fè longè a, oubyen ke m mete l konsa, li parèt anba li. Bon, ok. Li parèt anba li. M ka chwazi travay li konsa mwen. Ok. Egzakteman. La, ou wè anba, li maske foto m nan. Kounye a la, m ka ale la, m klike sou li, ebyen, m redwi transparans la. Ok, donk sa se transparans sa, m redwi. Ok, m ka ale la. Ok. M ka chwazi ke m voye l back. Ebyen pou m ka redwi transparans lan. Ok, AirPods sa chè. Lè m fin redwi transparans lan, m ka voye l back. Pou m voye l sou sa, ebyen m ka gwoupe yo. Si m chwazi gwoupe l, pou m ka move tou de imaj mwen yo ansanm. Koz sa, m pa t lòk imaj sa, se sa k fè li bouche ansanm avè l, mwen pral degwoupe l. Ok, otomatikman m degwoupe l, men m te di w fò w toujou lòk imaj sa. M lòk imaj sa. Kounye a la, m ap gwoupe de imaj sa yo ansanm pou m ka move yo ansanm. Gwoupe, si m ap fè l, pou m ka move li ansanm. Si m vle fè yon modifikasyon youn apre lòt, m ka ungroup li pou m ka modifye youn apre lòt oubyen sa m vle modifye a. Egzakteman, airport. Ok, sa vle di se yon demonstrasyon ke m ap ba nou. Kounye a la, m te retire background yon lòt foto. Si m vle mete background sa m te retire foto l lan, m ka chwazi. Gade kòman m travay yon rapid. Nan 7, 6 minit, m gentan travay yon minyati ase fasil. M gentan travay li. Kounye a nan eleman, si m vle ajoute yon ti dekò tankou YouTube, tankou yon lòt bagay, m ka ale nan dekò la, make YouTube. W ap bezwen, w ap jwenn tout sa ke ou menm ou bezwen. Ok? Dekò la, oubyen si sa twò gwo, m ka yon ti jan redwi li. Ebyen, m ka yon ti jan fè sa sou YouTube. Airport sa chè sou YouTube. Se tout sa yo, si m bezwen fè subscribe oubyen m bezwen fè yon lòt bagay, m ka toujou ekri subscribe. Ok. Si m bezwen yon ti subscribe, kèlkeswa, men tout sa ki gen ti kouwòn nan ladan, se sa ki pwofesyonèl, men depi l pa gen ti kouwòn nan, yo free, ou kapab pran, yo free. Ok. Ou wè egzakteman tout sa yo, ou wè kijan yo ye. Egzakteman, la m fini avèk imaj yo. Kèlkeswa sa ke m vle ekri, yon lòt bagay ankò, ou ka chwazi eleman, foto. M vle met yon ti dekò ladan. Ok, m al nan transparans, mwen redwi transparans lan, ok. Si w vle konsa, ou ka met yon ti transparans, ou met yon ti bote, yon ti chèlbè sou li, oubyen m ka ba l pozisyon, m fè l pase an aryè plan, pou li menm pou ekriti mwen yo ka parèt nòmal, pou tout bagay mwen yo ka parèt nòmal. Koz foto sa mwen te lock yo, ok, pou yo pa sòti, pou download, otomatikman mwen download. Ebyen, m ale nan download, egzakteman nou kapab wè download, mwen gentan fini ansanm avèk minyati mwen ki ase fasil. Se te travay yon dezyèm. Otomatikman, si ou bezwen ba l plis koulè, mwen gentan fini. Se konsa w travay youn rapid. M ap vini pi plis avèk yon lòt videyo pou montre w kòman pou travay.